Fò nou, fò nou, fò nou, fò nou, oh, wè men mo a pa ka sòti non. Hello team Bacon Milred, sa k ap fèt? Welcome nan channel paw la, pa bliye abòne non. Enjoy! Hello guys, kòman nou ye? Se zanmi paw ankò Pwen Li ki tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Avan mwen kòmanse videyo sa, m ap salye nou tout lan. Mwen swete ke nou tout la anfòm, nou trè byen. E m ap di nou mèsi, mèsi ou menm ki abòne avèk channel sa, mèsi avèk ou menm ki konn pataje channel sa, mèsi avèk ou menm ki chwazi fè pati team Pwen Kont Li an. Mèsi guys, san nou menm ou pa t ap ka rive kote mwen ye a. Menm ke se pa la sèlman m vle rete, m vle pou nou toujou sipòte, men m ap di nou yon gran mèsi. Sa se yon premye pa pou m rive avèk 1000 abòne. Mèsi, mèsi, mèsi a tout kè m mes amours. Mèsi bokou. Videyo ke mwen pote jodi an, se yon videyo ke m konnen li gen dwa fè anpil moun byen, li gen dwa fè anpil moun, you know, mal tou, but nan moman an la, mwen di w, mwen pa care, ok? I don't care. Paske Ayisyen, li lè li tan pou nou onèt ansanm avèk tèt nou, ok? Onèt avèk tèt nou. Pafwa, yon moun konn jalouzi de ou menm, li pa montre w li nan yon sans kòmsi se jalouzi l jalouzi non, but li just pran pòz ke se konsèy l ap ba ou. Fò nou, fò nou, fò nou, oh, wè men mo a pa ka di. Fòk nou pran anpil prekosyon, ok? Fòk nou pran anpil prekosyon ansanm avèk sa, ok? Paske lari a pyeje, ok? Lari a pyeje. Videyo sa, li pral pale de, avèk anpil moun ki gen YouTube channel plis, men sa pa enpeche ou menm ki pa gen YouTube channel, ou ka jis tande l tou e w ap wè si m byen pale ak si m pa byen pale. E anpil fwa genyen YouTubers, YouTuber, m pa konnen, ki konn fè videyo, yo pale de fè bagay, yo pale de sèks, yo pale de, you know, chak videyo yo fè, li baze sou fè bagay, sou fè sèks, ok? So, gen anpil moun ki pa renmen sa, ki pran pòz, ok? Fòk nou di sa, ki pran pòz ke yo pa renmen lè YouTuber sa yo ap pale de fè bagay oubyen ap pale de sesi, ap pale de sela. Alò, tout lasent jounen moun sa yo pale de berejèn, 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 èske yo pa gen yon lòt sijè pou yo fè? E menm jan tou, lè yon moun ap pale de zen, ok? Yo di menm bagay lan pou li. Avan pou m di w sa m ap di w lan, wè lè w ap fè yon bagay, ou santi se li menm k ap ede w, ou santi se li menm ki fè w byen, se li menm ou renmen, se kontinye fè l. Paske tout moun gen chwa yo nan vi an, ok? Tout moun gen chwa yo. Anpil youtubè k ap pale youtubèz sa yo mal, ki toujou pran tan yo pou y ap di konsa, oh mwen menm, w ap pale de sesi, se lòt bò, èske sa se yon bon bagay, bla bla. E poutan ou menm, ou anba videyo moun sa yo tout tan. Depi moun nan lage, bam, ou se premye moun ki pou al gade videyo l la. Donk si w pa t renmen sa, si w pa t ap sipòte sa, non sèlman ou te gen dwa gade wi, men ou pa t kòmante. Oubyen ou te kòmante pou di moun nan, donk pou pale avèk moun nan yon fason ke ou pa pral joure moun nan, men ou ka pale avè l yon fason. Ayisyen sispann, sispann ipokrizi sa. Pafwa gen anpil moun ki jis, ann pran egzanp, ki vin sou ou, ki wè w ap fè yon bagay ki nan avantaj ou, ki ka mennen w yon kote. Epi li di w, si e mwen ou menm m pa t ap fè sa non, oubyen tou, li di w konsa, mwen menm m pa gen dwa fè bagay konsa, bagay sa pa bon, l pa sesi, l pa se lòt bò, ou konprann, jis pou l ka dekouraje w nan wout pa w la. E li menm pou l ka ranplase w. Fò nou fè atansyon avèk bagay yo. Donk, se ti videyo sa ke m te pote pou nou, ki t ap manje m nan lestomak mwen. Guys, ban m di nou, depi se videyo w ap fè, ou wè videyo a bon pou ou, ou wè l bon pou chanèl ou, w ap pale de fè bagay, ou wè l bon pou chanèl ou, fè l. W ap pale de zen, ou wè l bon pou chanèl ou, fè l. W ap pale, w ap bay konsèy, ou wè l bon pou chanèl ou, fè l. W ap fè manje, ou wè se sa moun yo renmen, fè l. Tout sa w ap fè nan chanèl ou wè, ou wè se li menm ki avantaj chanèl ou an, se fè l, ok? Se fè l, pa okipe lòt moun k ap di konsa, oh, tifi sa se zen sèlman l pwòp. Oubyen tifi sa se pale de fè bagay sèlman. Ban m di w, e tann y ap tann pou w ale pou yo ranplase w, ok? Revoke imedya, ranplase imedya, m pa konnen. Se sa y ap tann. Guys, fè atansyon ansanm avèk ipokrit sou YouTube sa yo. Ipokrit sa yo. Mwen menm lè m ap pale, mwen menm se konsa m pale, mwen menm m bay verite a. Ok? Vle l ou pa, mwen menm m ap bay verite a kote ke li ye a. Dakò? Donk, mèsi, mèsi guys, mèsi anpil paske w te pran ti tan pou gade videyo sa. E ou menm ki konn ap gade kèk moun tou, ou sispèk ki konsa nan YouTube lan. So, wa kite yon ti kòmantè mwen anba a, ok? Paske mwen menm depi m wè bagay la fò m pale, fò m pale. Paske ou pa ka di ke ou pa asepte yon bagay e w ap ankouraje l. No. Ou pa ka ankouraje l. Si l pa bon, ou pa ka ankouraje l. Hein? Nou ipokrit twòp. Sispann. Sispann! Donk se tout ti videyo sa, mes amours. E mwen swete ke nou te renmen l. E nou te genyen sa tou, nou te wè sa tou ke nou pat ka pale l, and then nou jwenn mwen pale l. So, na fè m konnen. Kite yon kòmantè anba a, like, kòmante epi share. Mèsi, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bizou, m renmen nou anpil. Kontinye fè travay lan, guys.